Nan moman la gon sèl bagay kap pale sou rezo a la akoz de ti tèt pòs sa ke David Thelus li menm li te fè. Li di le pli souvan moun kap kritikew la, lè ou bezwen yon bagay ou nan nesesite ki pap menm lonje lamen ba ou. Lòm nan. Met sa nan tèt nou. Ok? At the end of the day, I don't care about what you think about me. M pa bezwen konnen kisa w panse de mwen. Èske mwen menm, èske lè m pase kat mwen, èske kat mwen decline? Èske l decline? Lè m ap woule Rolls Royce, Ferrari, m pa konn mande w. E at the end of the day, m ap di sa, m ap repete l. Jounen jodi an, èske w panse si Michael Benjamin te ale, li te kite 5 milyon dola pou fanmi l, ou panse madanm li t ap janm dakò jan Ayisyen frekan, jan Ayisyen pa wont pou y ap di w kote w te sòti, pou y ap fè GoFundMe? Ou p ap konprann sa, ou oblije konprann li paske fòk gen level pou w konprann sa. Fòk gen level pou w konprann sa. Ou panse mwen menm jan m ye a, m pa ta renmen pou moun voye Zelle ban m, Cash App ban m? E pa lajan? M pa pran l paske m pa vle moun al vin di, ah, ou konn ap mande Zelle. Men jounen jodi an, si yo fè l, ou ka fè l tou. Vini sòti pou kraze, ou sòti pou kraze live la ankò? Hein? Sòti pou kraze l, Bondye fè. Hein? Enben, ou sòti pou kraze live la ankò la, m sou Instagram la, m ap rele w talè. Ah non, tout, n ap, e pa sa, sou lòt la. Men pa rele m non, ban m kite m fini. Ok, ok. Alright, bye. So, sa vle di, sa pou n eseye konprann. Nou renmen wè moun lè moun nan mizè. Jounen jodi a, moun ka di, oh, bravo, atis David B. Demen la pa aksidan. Ah bon, m di pa aksidan, bagay sa pa p rive fasil. David Biza ta gen nan pozisyon Bòs Bendjy, ap di, oh, ou pa sonje se fatra ou konn ap ramase, e fatra ou konn ap manje. Bòs Benz est habillé par Viva Ti Claudine. So, pou m fini, m ap di w sa, ou menm ki vle fè siksè. Siksè, avan l rive nan pòch ou, l nan tèt ou dabò. Si w panse tankou yon malere malerèz, w ap ret fè tout vi w malere malerèz. Depi yon moun poko di w gen foli milyonè, ou gen pwoblèm. Fò w gen foli grandè. Ou pa gen foli ti piti. Kostim sa k sou mwen an la, Viva Ti, ki ban m ni an la, e, bon, se pa abiye, abiye m, fò m di w sa. A fò m pote tounen. Avan moun sa te fè kostim sa, l te gentan nan may li. Si nan may ou se fatra t ladan l, si nan lespri w se bagay piti ki ladan l, m garanti w. Jennifer, m salye w, Jennifer, ou voye anpil love. E si se fatra k ladan l, ou p ap janm avanse. Fò w reve gran. Fò dèfwa w fè rèv ou wè w nan gwo kay. Ou pa ka fè rèv ou wè w nan fatra. E sa k fè Ayiti pa ka avanse, nou kwè nan fatra, nou kwè nan bagay piti a. Fò w panse ou ka fè l tou. Ou pa wè Obama parèt li di yes we can, li prezidan. Mwen m di si yo fè l, nou ka fè l tou. Slogan konsey moun met moun jou jedi, kisa sa itil ou? Èske n konprann? M salye chak moun ki anba live la. W ap viv Ozetazini. Ou konnen kote w ap travay la la, djòb sa a, ou p ap ka janm woule yon Lamborghini nan vi w. Ou konnen kote w ap travay la la, djòb sa a gen yon kay ou p ap janm ka achte nan tèl zòn. Ou ta renmen fè siksè. First of all, you have to believe it. Dezyèmman, ou gen pou w ap viv Ozetazini, ou gen yon clean background check, ou gen yon social security. Jounen jodi w ap gouye sou Facebook, sou TikTok, sou Instagram. Kite m di w, aprè 10, 20 tan, ou p ap ka gouye ankò. Senti a vin gen bagay. Men lajan w fè kounye a, se li k ap ka miltipliye. Pou li menm, pou l rete. 972 904 31 88. Sa w gen pou w fè, voye yon tèks ban m. Di Bòs Benz, monchè, se vre m ap viv Etazini, m gen lontan m ap travay, m pa ka reyalize anyen. M ap di w, tande, gen yon Ayisyen, yon ansyen chofè taksi l te ye, aktyèlman la nan konpayi sa gen plis ke 45 an, l ap fè 1 pwen konbyen milyon. Gen anpil lòt, gen yon bann istwa m te ka ba ou. Pa bliye ke m ap pale w de jenerasyon k ap vini an, pitit ou, pitit pitit ou, kòman ou ka mete manje nan asyèt yo. Nou konnen mwen, Bòs Benz, m antre nan nenpòt ki bagay. Forbes Magazine pale de biznis sa. M ap pale w de bagay ki gen anviwon 6 milyon kliyan. A di mwen menm Bòs Benz, on jou rèv mwen se pou aprè 10, 20 tan, pou mwen gen moun k ap ekri, yo, gras ak Bòs Benz jounen jodi a, m gen 2, 3 milyon. Gon patnè, semèn nan te antre, misye di Bòs Benz, se akoz de ou m tande w t ap pale de stock market. Epi kounye a m t al aprann. Jounen jodi a, monchè, m pa ka di w bagay non, men bagay yo bon nan men m. E sa m vle. Se vre pale de konpa, pale de mizik, bon men, at the end of the day, aprè lè w fin pale de sa, èske sa ede w manje? Èske sa ede w kounye a pou konnen ke ou ka kite yon legacy pou pitit ou, lè w ap fè 350 000 dola pa ane, 350 000 dola pa ane, ou own konpayi sa a, ou ka kite l pou pitit ou. Gen yon nèg la k mouri, sa gen 15 an. Biznis li an sit la bay 5 milyon pou fanmi l. Ou ka fè l tou. Yon ti jèn la, yo gen 22 an. Y ap fè half million dollars nan menm biznis sa. Yo p ap di w li paske yon dòn sekonn la. Animatè w ap tande pale la, de zen l ap pale w. De buzz, de Ayiti, de kidnapping. Li pa ka pale w de sa. Mwen menm m ka pale w de sa paske moun sa yo m ba yo lanmen tout jounen. M chita manje avè yo. M wè mindset yo, m konprann li. E vwala poukwa m pa, m pa, m gen moun m pa janm swiv sou rezo sosyo paske m p ap kite yo enfliyanse m. Mwen menm se moun ki devan m m gade, m pa janm gad moun ki dèyè m. Ou menm ki ta renmen avanse, 972 904 31 88. M ap repete ankò, 972 904 31 88. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Pa bliye ke ou menm ki ta renmen achte yon kay nan Florida, ekri m nan menm telefòn sa a. Ou ta renmen konn ki pwosesis pou fè pou achte kay, ekri m, m ap mete w, m ap konekte w avèk Rose. Ou menm ki se yon enfimyè ki etidye an Ayiti, oksilyè ki gen diplòm, ki aktyèlman la Etazini, ki ta vle al travay sou li san ke l pa al lekòl ankò, m ap konekte w avèk Miss Bernide. Ou menm ki ta renmen achte yon truck, ou menm ki gen truck ou ta renmen vann, ou menm ki ta renmen konpayi truck ou, 972 904 31 88, rantre an kontak ak Boss Benz. Epi nou menm Boss Benz sa n ap fè, n ap ede w pou avanse, pou mete lajan nan pòch ou, pou prepare jenerasyon pitit ou k ap vini. Nou menm nou kwè si yo fè l, nou ka fè l tou. Le génie n'a qu'un siècle. Jounen jodi an la pandan w gen sante a, pwofite. Si w ap tande 5 Boss Benz, ou se sizyèm nan. Si w ap tande 5 nèg k ap di l gen 18 pyès kay ki pa egziste, ou se sizyèm nan. Si w ap tande 5 David Biza k ap bay konsèy ki pa menm moral, konprann, ou se sizyèm David Biza la. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Boss Benz est habillé par Vivati, www.vivati.com. M pral tag li la, epi al follow l sou Instagram nan, epi mete love sou sa. E m ap di w sa deja. Your mindset is your asset. Sa w kwè se li l ye. Sa w mande lè w leve le maten, sa w mande se li k vin jwenn ou. Si tout jounen se fatra ou wè, se kidnapin w ap pale a, w ap aksepte l. Men si chak jou w leve, w ap pral bay blag avèk moun ki rich, ou konprann, m pa bay okenn manti ou menm ou gen pou rich soon. W ap sizyèm moun k ap rich la. Seul Dieu et les imbéciles qui ne changent pas. Ou pa Bondye! Ou pa enbesil. M ale. Love you guys. 972 904. Lòm nan. Met sa nan tèt nou. Ok? At the end of the day, I don't care about what you think about me. M pa bezwen konnen kisa w panse de mwen. Èske mwen menm, èske lè m pase kat mwen, èske kat mwen decline? Èske l decline? Lè m ap woule Rolls Royce, Ferrari, m pa konn mande w. E at the end of the day, m ap di sa, m ap repete l. Jounen jodi an, èske w panse si Michael Benjamin te ale, li te kite 5 milyon dola pou fanmi l, ou panse madanm li t ap janm dakò jan Ayisyen frekan, jan Ayisyen pa wont pou y ap di w kote w te sòti, pou y ap fè GoFundMe? Ou p ap konprann sa, ou oblije konprann li paske fò w gen level pou w konprann sa. Fò w gen level pou w konprann sa. Ou panse mwen menm jan m ye a, m pa ta renmen pou moun voye Zelle ban m, Cash App ban m? E pa lajan? M pa pran l paske m pa vle moun ap vin di, ah, ou konn ap mande Zelle. Men jounen jodi an, si yo fè l, ou ka fè l tou. Vini sòti pou kraze, ou sòti pou kraze live la ankò? Hein? Sòti pou kraze l, Bondye fè. Hein? Enben, ou sòti pou kraze live la ankò la, m sou Instagram la, m ap rele w talè. Ah non, tout, n ap, e pa sa, sou lòt la. Men pa rele m non, ban m kite m fini. Ok, ok. Alright, bye. So, sa vle di, sa pou n eseye konprann. Nou renmen wè moun lè moun nan mizè. Jounen jodi a, moun ka di, oh, bravo atis David B. Demen la pa aksidan. Ah bon, m di pa aksidan, bagay sa pa ka rive fasil. David Biza ta gen nan pozisyon Boss Benz, y ap di, oh, ou pa sonje se fatra ou konn ap ranmase, e fatra ou konn ap manje. Boss Benz est habillé par Vivati Clothing. So, pou m fini, m ap di w sa, ou menm ki vle fè siksè. Siksè, avan l rive nan pòch ou, l nan tèt ou dabò. Si w panse tankou yon malere malerèz, w ap ret fè tout vi w malere malerèz. Depi yon moun poko di w gen foli milyonè, ou gen pwoblèm. Fò w gen foli grandè. Ou pa gen foli ti piti. Kostim sa k sou mwen an la, Vivati, ki ban m ni an la, e, bon, se pa abiye abiye m, fò m di w sa. A fò m pote tounen. Avan moun sa te fè kostim sa, li te gentan nan may li. Si nan may ou se fatra t ladan l, si nan lespri w se bagay piti ki ladan l, m garanti w. Jennifer m salye w Jennifer, ou voye anpil love. E si se fatra k ladan l, ou p ap janm avanse. Fò w reve gran. Fò dèfwa w fè rèv ou wè w nan gwo kay. Ou pa ka fè rèv ou wè w nan fatra. E sa k fè Ayiti pa ka avanse, nou kwè nan fatra, nou kwè nan bagay piti a. Fò w panse ou ka fè l tou. Ou pa wè Obama parèt li di yes we can, li prezidan. Mwen m di si yo fè l, nou ka fè l tou. Slogan konsey moun met moun jou jedi, kisa sa itil ou? Èske n konprann? M salye chak moun ki anba live la. W ap viv Ozetazini. Ou konnen kote w ap travay la la, djòb sa a, ou p ap ka janm woule yon Lamborghini nan vi w. Ou konnen kote w ap travay la la, djòb sa a gen yon kay ou p ap janm ka achte nan tèl zòn. Ou ta renmen fè siksè. First of all, you have to believe it. Dezyèmman, ou gen pou w ap viv Ozetazini, ou gen yon clean background check, ou gen yon social security. Jounen jodi w ap gouye sou Facebook, sou TikTok, sou Instagram. Kite m di w, aprè 10, 20 tan, ou p ap ka gouye ankò. Senti ap vin gen bagay. Men lajan ou fè kounye a, se li k ap ka miltipliye. Pou li menm pou l rete. 972 904 31 88. Sa w gen pou w fè voye yon tèks ban m. Di Bòs Bens, monchè se vre m ap viv Etazini, m gen lontan m ap travay m pa ka reyalize anyen. M ap di w, tande. Gen yon Ayisyen, yon ansyen chofè taksi l te ye, aktyèlman la nan konpayi sa gen plis ke 45 an, l ap fè 1 pwen konbyen milyon. Gen anpil lòt, gen yon bann istwa m te ka ba ou. Pa bliye ke m ap pale w de jenerasyon k ap vini an, pitit ou, pitit pitit ou, kòman ou ka mete manje nan asyèt yo. Nou konnen mwen menm Bòs Bens m pa antre nan nenpòt ki bagay. Forbes Magazine pale de biznis sa. M ap pale w de bagay ki gen anviwon 6 milyon kliyan. Sa vle di mwen menm Bòs Bens, on jou rèv mwen se pou aprè 10, 20 tan, pou mwen gen moun k ap ekri yo, gras ak Bòs Bens jounen jodi a m gen 2, 3 milyon. Gon patnè, semèn nan te antre, misye di Bòs Bens se akoz de ou m tande w t ap pale de stock market. Epi kounye a m t al aprann. Jounen jodi a monchè m pa ka di w bagay non men bagay yo bon nan men m. E sa m vle. Se vre pale de konpa, pale de mizik bon men at the end of the day aprè lè w fin pale de sa, èske sa ede w manje? Èske sa ede w kounye a pou konnen ke ou ka kite yon legacy pou pitit ou lè w ap fè 350 000 dola pa ane? 350 000 dola pa ane ou own konpayi sa a, ou ka kite l pou pitit ou. Gen yon nèg la k mouri, sa gen 15 an. Biznis li an sit la bay 5 milyon pou fanmi l. Ou ka fè l tou. Yon ti jèn la, yo gen 22 zan. Y ap fè half million dollars nan menm biznis sa. Yo p ap di w li paske yon dòn se konn la. Animatè w ap tande pale la, de zen l ap pale w. De buzz, de Ayiti, de kidnapping. Li pa ka pale w de sa. Mwen menm m ka pale w de sa paske moun sa yo m ba yo lanmen tout jounen. M chita manje avè yo. M wè mindset yo, m konprann li. E vwala poukwa m pa, m pa, m gen moun m pa renmen swiv sou rezo sosyo paske m p ap kite yo enfliyanse m. Mwen menm se moun ki devan m m gade, m pa renmen gad moun ki dèyè m. Ou menm ki ta renmen avanse, 972 904 31 88. M ap repete ankò, 972 904 31 88. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Pa bliye ke ou menm ki ta renmen achte yon kay nan Florida, ekri m nan menm telefòn sa a. Ou ta renmen konn ki pwosesis pou fè pou achte kay, ekri m, m ap mete w, m ap konekte w avèk Rose. Ou menm ki se yon enfimyè ki etidye an Ayiti, oksilyè ki gen diplòm, ki aktyèlman la Etazini, ki ta vle al travay sou li san ke l pa al lekòl ankò, m ap konekte w avèk Miss Bernide. Ou menm ki ta renmen achte yon truck, ou menm ki gen truck ou ta renmen vann, ou menm ki ta renmen konpayi truck ou, 972 904 31 88, rantre an kontak ak Boss Benz. Epi nou menm Boss Benz sa n ap fè, n ap ede w pou avanse, pou mete lajan nan pòch ou, pou prepare jenerasyon pitit ou k ap vini. Nou menm nou kwè si yo fè l, nou ka fè l tou. Le génie n'a qu'un siècle. Jounen jodi an la pandan w gen sante a, pwofite. Si w ap tande 5 Boss Benz, ou se sizyèm nan. Si w ap tande 5 nèg k ap di l gen 18 pyès kay ki pa egziste, ou se sizyèm nan. Si w ap tande 5 David Biza k ap bay konsèy ki pa menm moral, konprann, ou se sizyèm David Biza la. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Boss Benz est habillé par Vivati, www.vivati.com. M pral tag li la, epi al follow l sou Instagram nan, epi mete love sou sa. E m ap di w sa deja. Your mindset is your asset. Sa w kwè se li l ye. Sa w mande lè w leve le maten, sa w mande se li k vin jwenn ou. Si tout jounen se fatra ou wè se kidnapin w ap pale a, w ap aksepte l. Men si chak jou w leve, w ap pral bay blag avèk moun ki rich, ou konprann, m pa ba w okenn manti ou menm ou gen pou w rich soon. W ap sizyèm moun k ap rich la. Seul Dieu et les imbéciles qui ne changent pas. Ou pa Bondye, ou pa enbesil. M ale. Love you guys. 972 904.